Alo? Kòman m kapab ede w? Jenou w k ap fè w mal? Ou pa ko al nan doktè? Ebyen se yon remèd m pral mete, ban m al tou met bagay nan men w non. Ooh! Ay! Ou menm k ap soufri avèk jenou fè mal. Ou bezwen gon bokal konsa. W ap met alkòl oubyen kleren oubyen wonm ladan l. W ap graje jenjanm, w ap mete ladan l. W ap graje grenn zaboka, w ap mete ladan l. W ap pran poud jiwòf on kiyè, w ap mete nan bokal la. Lè l gen 2 jou nan tranpe, w ap fè masaj nan jenou an 2 fwa pa jou. W ap jis pran yon fè konsa, 2 fwa pa jou. Doulè nan jenou. Avocado nwa yo, ginger, clove. Two times a day. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Nimewo telefòn mwen 239 410 99 39.